Hey, timoun, fè ti videyo sa se plis pou moun ki Ayiti. Men kanmenm na kite pwendvi nou, na di sa nou panse. Sa, si n ap gade an la, se jan n kapab rele l lan, edifis oubyen apatman, tole, m pa konnen, batiman, tou sa. Sa fè m fè ti videyo an, se paske le pli souvan ou toujou tande moun Ayiti ap di w moun Chili, oubyen moun Brezil, oubyen Sendomeng, e pa dyaspora. Men bagay ki genyen, men mezi edifis jan m te di nou an, wout. Bon, mwen kite nou gade kèlke imaj ki se Chili. E toujou Chili n ap gade la. Toujou Chili. Moun ki toujou ap di moun Chili oubyen Brezil pa dyaspora. Men kijan nou menm nou ap viv nan kominote a. Nou wè bèl bagay tou. E nou abitye ladan yo tou. Pandansetan ke yo di moun Sendomeng pa dyaspora, ki pa yon pwoblèm, men pandansetan moun Sendomeng fè transfè menm jan avèk yon moun ki Kanada, yon moun ki Ozetazini, menm jan avèk yon moun ki Lafrans. Paske yo peye dola 50 la pou menm jan. E Chili n ap gade la. Yon moun Chili oubyen yon moun Brezil kapab di yon moun Ayiti, men kijan anndan yon avyon ye, lè m anlè a, men kijan m wè anba ye, lè m anndan yon tren, men kijan m wè kòman tren an ye. Moun Chili oubyen moun Sendomeng oubyen moun Brezil kapab di yon moun Ayiti, si anndan tren an, èske l gen chofè, èske l pa gen chofè, men kijan l ye, men kòman l ye. Èske l gen kawotchou, si l pa gen kawotchou, tou sa. M pa inyore sa lòske yon moun di sa. Kounye a la gen moun ki ta vle vini Chili oubyen Brezil. Li difisil. Chili menm li pi difisil nèt. Depi an 2018, nouvo prezidan an te vin monte an, Sébastien Piñera, li koupe tout bagay nèt. Pa fasil pou moun k ap viv Ayiti pou vin Chili. Difisil anpil. Bagay yo rèd Ayiti wi. Nan tout sans nèt bagay yo rèd Ayiti. Tout sans nèt. Ensekirite a li menm li pi rèd. Pi mal toujou, pi grav toujou paske w ka mouri a kèl moman. Bon moun ou kapab toujou di sa w vle de Chili, di sa w vle de Brezil, de kritike yon lòt jèn ki ap viv andeyò de peyi l. Sa pa anyen. Ou ka toujou di l paske ou poko fon, ou pa ta menm vin vizite menm pou ta wè kòman ke laplipa de nou menm k ap viv swa Brezil oubyen Chili kòman nou ye. Men sa se Chili n ap gade la. M te vle pote kèlke imaj pou nou. Pou m te montre nou kòman wout oubyen konstriksyon peyi Chili fèt. Sa ke nou wè a zye nou, kote nou abite tou, laplipa de nou tou. M te jis vle pote kèlke imaj pou nou. Moun Ayiti ou ka toujou di sa w vle.